m ki di, se kè m ki chwazi w. Mwen renmen w bebe, pa jwenn mo pou m di w tout sa mwen santi. Mon amour. Mon amour. Men se pa yon abitid pou m vin la pou m pa bon cheri. Men gon pwoblèm? Di m non cheri, m gon pwoblèm avè w. Demwazèl avan yè ou te pale avè l, ou pa ka l Waw, cheri se yon zanmi, se pa anyen li ye pou mwen. Sa pou fè pou sa? Dayè m pa bezwen l nan lavi, ok? M ap fè li tou vin deranje m nan, ok? Men poukisa cheri, ou pini m poutèt sa? Men m te di w sa cheri, se yon zanmi li ye pou mwen. Baby m pa ka tande w, ou pa pale avè m, ou pa tande sa m di w? Ale non, dayè ti papa m vini w ap fè l fache. Si m te kwè mwen, Gaby, Gaby m di w rete wi. M di w rete. Mwen di w rete Gaby. Gaby rete. Waw. Kenita, silteplè cheri. Kenita. Kenita. Waw. Kenita. Yo lò m te bon, m te bon pou yo. Yo te leve m anlè. Men kounye a, yo pa vle wè m ankò. Pa yo pi mal, y ape pale mal, sa m fè. Kenita! Kenita, silteplè! Ey, jennonm, kòman di dwa mwen la? Papi, se yon enfòmasyon m t ap mande wi. Pa rele m papi, m pa gen kalay moun sa nan ras mwen. Papi, se pou yon enfòmasyon ap rele l. Kenita! Wi, papa. Vin pale w. Sa jennonm sa ye pou ou? M pa rekonèt li non. Ou pa rekonèt li? Se pa ou te lage bèf la nan bwa m nan anba? Se pa mwen menm, Ti Jan. Se pa ou? Se pa mwen menm non, bon mwen k t ap di Ti Jan pa fè sa. Solèy la kouche sou mwen la. Se anba tè pou pase, pou soti deyò a la. Papi, se pa anyen papi. Papi. Ki jwenn mwen? Vòlò. Chat. Kenita vin jwenn mwen. Men mwen papa. Men nonm sa, sa l ye pou ou? M pa rekonèt li non. Ou pa rekonèt? E lèkti m t ap fè la. Kouman l fè antre nan lakou a pou l vin douvan pòt mwen? M pa konnen, m t ap li epi m wè l. Lenita, si w pa vle m mouri sou kont ou, m ka rale manchèt pou li menm rache w. Bon, m pa konnen papa, pou m ba w. Ou pa konnen? M pa konnen. Ou pa konnen Kenita? E li m t ap li epi Ki lè w ap kite rizèz Kenita? M just wè l antre anndan la, m pa konnen. Se kot manman w pran. Se kot manman w pran. E touye w bezwen touye m, men w ap jwenn avè m tou. Yo mete w lekòl pou w etidye leson w. Kounye a se nonm ou bezwen. Men m pa gen leson m t ap fè. M pa gen leson ki sa? M pa gen liv nan men m. M pa rekonèt jenòm nan non. Ou pa rekonèt li? Non. Ou pa rekonèt li? Non. Ok Kenita. On lè m gen pou m vin jwenn li la ankò. Men w ap jwenn avè m tou. Se mouri ou bezwen m mouri nan kay la, m ap mouri. M pale grimas la la m fè papa m pa rantre. Pandan se tan m te di pa rantre. Ou pa m te koupe tou. Kabrit sa a menm pa janm pa pase la. Esther mon amour. Kiyès sa? Kiyès moun sa? Kòman? M pa konprann. Hein? M pa konprann. Esther mon amour. Kòman Esther mon amour an? Manmi, se pa anyen, ok? Se konsa m toujou rele Esther. Men sa pa vle di ke mwen menm avèk Esther nou nan yon relasyon. Kòman e konsa ou toujou rele Esther? Ou menm a Esther pa nan relasyon? Kòman Esther mon amour, Esther mon amour? Esther yon timoun mwen gen la wi. Pa eseye konprann manmi. Men ok, se pa anyen, ok? Se pa anyen. E pa anyen? An se ou menm k ap mache sal non pitit fi m nan nan bouk la konsa? Se ou menm k ap fè sal non pitit fi m nan nan bouk la konsa? Manmi. Manmi kisa? Pa eseye fòme nan sans konsa tou pou mwen se mwen menm ki pral nan sal non Esther la. M pa fòme pou sa manmi. Kòman? Esther mon amour, Esther mon amour. Avan yè, pa di m dèyè a. m ap fè yon bagay dèyè a, m tande yon sèl diskisyon. Sèl diskisyon Esther avèk Claire. Esther avèk Claire sa yo e de bon zanmi. Poukisa? Poukisa? Pouki, w ap mande m poukisa? Non, men se. W ap mande m poukisa? Claire vini, l ap fè diskisyon a Esther, Esther a mennaj li. Kòman Esther, an palan de ou, e pa ou ki septan? Wi, mwen menm. E pa ou menm ki septan? Wi, mwen. Epi ou konn sa k pase, ou konn sa m ap di w? Esther yon timoun mwen gen la. Esther e lekòl mwen mete l, m ap redi pou Esther. Mete w deyò isi a! Mete w deyò! Deyò! Nonm nan vin gate sanm la! Vin gate sanm kareman. Bon, pou m ap depanse lajan m pou Esther, pou sa Esther ap remèt mwen, pou Esther wè, se mennaj zanmi l pou l fè pran. Kòman sa? M ap tann Esther vini pou m koresponn avè l. Oh, sa pase la ti Rigo? Sa w fè la, kenbe la pou kò w? Oh oh. Manti. M poze wi, devan la m t ap rive wi. Ki kote sa pitit? Menm sa nou te pale a. Pitit m te byen bezwen w. Ou sonje lè m t ap eksplike w avan yè de sa Gaby ap fè m bagay jalouzi tou sa. E ban m di w yon bagay. Jwenn m te di w pou m ta ba misye yon cho men m ta renmen pou nou kanpe la pou misye ta pase pou m ta tou fè l, sa w panse? Non, pa dwa di sa, nou te di nou pa pase nan bouk la la, pa dan ap pase konsa la, sa trè enpòtan men nou ta. Wi, sa se wout li ye men sa m di w. Sa ap enpòtan vrèman. Men m ap fè yon ti kanpe avè w toujou. Wi, cheri, vrèman, M ap fè yon ti kanpe avè w toujou pou si l ap pase. Ah, pa gen pwoblèm pitit mara nan cho. Ou si w ap ka fè sa? Ok, kòm fè sa. Lè misye ap pase la. La e wout li, la e wout li. M rezi m jodi a m ap fè yon ti tan. Li toujou pase al anwo a la, m pa konnen sa konn al legliz, al benyen, m pa konnen, li toujou pase nan bouk la la. Wi, la e wout li. Li ka pase la, sa vle di non, M poze wi. Se konn li pase nan bouk la la. E la e wout li. Pa angaje, pa bezwen pè, pa bezwen pè. Men misye, se grenn nan mouda wi men misye. Wi, sa w panse cheri? Si n ale nan plaj la, sa w panse? Sa va Kenita? Sa w panse cheri? Kenita. M ap pale avè w. Kenita kisa sa w gen? W ap pale m kisa? M pa konprann. Manèg mwen, w ap deranje m manèg mwen. Wi cheri, ann pa. Kenita, sa m wè se sa? Kòman, wi se sa menm wi. Oh, e sa fè aprè m al lakay ou? Tan w gen ou ka al lakay mwen. M al lakay ou aprè pou se m nan, e nèg ou te genyen? Non, bay. Ba sòti. E pou sa m mete m menm. Pou sa m mete m menm. Sa vle di m pral nan bal la avè l. Men ok. Pa gen pwoblèm. Bagay la, eksprè m fè m. Jan l t ap fè m fè jalouzi an non. Kesyon pa vle mwen non plis. Pa manyen. Poukisa? Sa w vle di la? Kiyès ou gen la? Sa m vle di la? Si m vin la, se pou ou menm mwen vin avè, ok? Pou mwen vini? Ou panse ke m gon lòt moun pou se pou lòt moun mwen vin la? Èske misye vin pran chante w la, eskize? Men si chak fwa m vin pale ansanm avèk ou refize tande m. Ban m pase mesye. Men tande, tande. Poukisa chak fwa m vin pale ansanm avèk ou refize tande m? Hein? Se konsa w di w te renmen m nan, se sa? Plede ap fè m soufri kòmsi de yon pakèt bagay. Poukisa w ap fè m sa? Mesye kenbe mo di an, m ap fè w soufri. Sa m ye? Klè, banm di w yon bagay. M rekonèt ke sa m fè a li pa bon, ok? M rekonèt m fè w sa ki mal, men tanpri silvouplè, padone m. Oh, e mwen yo di gen vye padon an? Eskize mesye, banm pase, eskize. Mesye, banm pase, eskize. Ey, ey, sa k gen la? M pa konprann Klè, ki diskisyon sa k gen la? Fè m konprann ou. Pale avè m non Klè, poukisa diskisyon sa? Pale mesye a, m wè l vin kanpe la, l ap fè yon pil bri anba kare a, m mande l, m pa konn anyen kwè mwen. Pale mesye a, di m kòman mesye a fè antre la, l vin fè diskisyon avè w. A pye, m pa konnen non, e wè m wè l la. Men Klè, se yon bagay li ye pou ou, se pa t yon bagay pou ou, m pa t ap wè diskisyon sa. Men tou senpleman mwen se bagay mennaj k ap pale la. E di m non Klè. M pa regle wòl mennaj m wè mesye a la frè m pa konn anyen. Ou pa e deyò m ap di l deyò. Ban m di w bagay. An men kote l pase l antre la? A pye. Se pa yon randevou l gen avè w ki fè l antre la Klè? Di m byen. Randevou? E ou menm sitwayen pale avè m non. Si sa vle fè diskisyon nou regle nan li epi aprè n a pale. Ok pa gen pwoblèm. Klè. Ban m di w bagay. Fè m konprann. Sa w konprann mwen menm? M pa konprann. Sa k ap pase la menm? Di m non Klè, sa k ap pase la menm? Sa m wè a se sa, pa vre? Kisa w wè? Ou wè mesye ap fè diskisyon la? Kisa w wè? Anyen ankò? Mwen wè mesye ap fè diskisyon la? Wi. Sa vle di kay sa, m pa konprann ou nan kay la menm. Se pa kay manman m fè, redi fè a, pou nou vin pran nèg, vin fè diskisyon anndan kay la? E pa vre? M wè mesye a la, m pa konn mesye a, m di w m pa konnen mesye a e diskisyon mwen l ap fè la, ou di m pa Ou pa konn mesye a, mwen e diskisyon mennaj k ap pale, vin mande w eskiz. Men poukisa? Bon m di w, sa vle di, e ti sè m ou ye, ou renmen, w ap renmen nan kay la la, ou pa ka mete m okouran ke w gen yon mennaj, e pa vre? En Klè, pale avè m non. Klè, ou konn sa m ap fè pou ou? M ap rele manman m, m ap di l ke tout sa w ap regle yo, tande? Ki tout sa m ap regle? M ap di l sa. Ou tande? Tout sa m ap regle. Mache byen pou sòti, oke Klè? Oke, pa gen pwoblèm. Oke? Mesye a vin fè diskisyon la, l ap vin chante pou an se pa pou li rele manman m. Yo san klas, yo san klas. Bay randevou nan bèl plas. Yo san klas. Te byen bezwen w. Kanpe la. Pale m byen. Di m kisa ou gen nan bouda w sa fè se pran tout jounen kole nan bouda w konsa. Ou te konnen l, ou ta gentan. Enben w ap di m li la wi. Genlè w panse paske m avan m t al lakay w t ap ouvè bouda w la kounye. Kit m lakay, kit m la, se menm bagay. Enben w ouvè bouda w. Ey, Esther, ou pa konn Klè? Ki pwoblèm ou menm? Èske ou pa konn kiyès ki Klè a? Klè kisa? Klè de wa? Bon, m pral montre w Klè a la. M ap fè w kite piten, m ap fè w kite rizèz. Gen piten pase w? Ou pi piten pase m paske w pran nèg mwen. Premye zo w kraze nan kabare. Bon. Kidonk. Pale m byen, pa radote, pale m byen. Ey, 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 se bon. Kidonk, ou pa ka jwenn lòt? Sa w gen w kole nan bouda septan konsa? Ah bon? E mwen k pran nan men w oubyen ou k pran nan men m? Premye zo w kraze nan kabare. Gad jan fanm rizèz mesye. Pale m byen, w ap pale m wi, w ap pale. Pale w kisa? Pale m sa k fè septan kole nan bouda w konsa. Si w te konnen li ta gentan fè l. Epi dayè, siwo a se la l chita. Ou wè siwo a si w te gen li pa t ap janm kite w pou l vini. Ou vle m pran siwo a? Èske w vle m rache siwo a? Siwo septan kole nan bouda l la, ou vle m rache l? Gade manzè. Medam, medam, sa nou gen gade a gade mesye. Fò nou pa fè sa medam. Oh. Kite l non, kite l fin tounen. Sa genlè konn yon towo li ye. Manzè ap pran kòz towo. Tande, tande, tande. Ban m pale la non. Non, koute. Wè klè, tande sa m di nou byen. A ou menm ki fè m pa kraze manzè la, ou gen chans. Wè ki sa nou fè? Ou pa gen non. Gade, koute, koute. Wè yo menm. Nou te la kòm de zanmi nan zòn nan. Men m pa kwè pou ki rezon ki fè a Esther pral nan kont. Bay vag nou, bay vag. Bay vag. M pa wè pou ki rezon menm a Esther nou nan kont. Poukisa nou nan kont Klè? Poukisa? De bout gimoun tankou nou. Nou bay vag, bay vag. Klè. Ou panse w ka bat mwen 10 ti piti tankou w? Nou bay vag. Ou ka bat mwen? Nou bay vag, tande Klè. Nou nou tankou. An nou bay vag. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Wa mwen menm, wa pwa grenn piman a po piman sa k pi piti. Wi, cheri. Wi, pawòl w ap pale. M ap tann ou kote w vle a. Bon zo pou n sou sa a de tande. Nou bay vag, nou bay vag. Bon zo pou n sou sa a de. Asiswèl. Nou bay vag, bay vag. Gade manzè k ap di m asiswèl. Bay vag cheri. Ann ale, ann ale. Pou manzè pa diskisyon, w ap kriye pou septan, pran l, pran l nèt. Pran l nèt. Talè, Gaby, sa w gen cheri? Sa w gen bebe? Oh. Ey, bouzen. Ou pa vle se ou ki te mari m anfen? E kiyès ki mari w la? Èske ou ki te mari m anfen? Non. Gaby. Gaby e nèg mwen te ye avan. Hein? Kisa w vle fè m kite pou kite l ban mwen? E sa w. Bouzen. Se pa mwen ki di, se kè m ki chwazi. Mwen renmen w bebe, pa jwenn mo pou m di w tout sa mwen santi. Se di mwen renmen w pou lavi. Se pa mwen ki di, se kè m ki chwazi w. Mwen renmen w bebe, pa jwenn mo pou m di w tout sa mwen santi. Se di mwen renmen w jis nan zo. Mwen santi w tankou mwèl mwen ki andedan tout zo mwen. Mwen santi w tankou san mwen k ape koule nan venn mwen. Mwen wè w tankou limyè mwen ki klere tout chimen mwen. Ou se tout sa mwen bezwen, tout sa ki fè mwen viv byen. Se pa mwen.